M ap di bonjou ou bonswa avèk tout moun k ap gade videyo sa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a m fè videyo sa pou moun ki an Ayiti ki bezwen telechaje Clapet men ki pa kapab. So, se pa yon bagay ki twò difisil, men yo toujou di, tout sa w pa konnen pi gran pase w. So, kite yon lòt moun aprann ou l, paske edikasyon se pataj, pa gen bif nan edikasyon. Jodi a m vin montre nou, nou menm ki Ayiti, paske Clapet pa disponib pou moun Ayiti, kòman pou nou telechaje Clapet, nou menm ki an Ayiti, e pou nou kòmanse fè kòb ansanm avè l. Jan nou ka wè l sou screen mwen la, nou ka wè Clapet a sou li. Mwen menm se Ayiti m ap viv. So, Ayiti m ap viv, Pòtoprens, men m gen Clapet sou telefòn mwen. So, jis avan, m prale sou Play Store ansanm avè nou. E m prale sou Play Store paske m pa vle pale twòp. Monte dwat nan Play Store. Lè m rive nan Play Store, m pral ekri Clapet. Men m p ap jwenn li sou Play Store. M p ap jwenn li sou Play Store. M ap ekri Clapet. Clapet, ok? So, m ekri l la. Nou ka wè sa k monte anlè a. Èske nou wè l byen? Li di m, vous recherchez Clapet. Li di m, cette application n'est pas disponible sur Google Play Store dans votre région. Ok? E sa vle di, nan kote m ye a, nan peyi kote m ye a, aplikasyon sa a pa disponib pou nou. Tout moun konn sa. E menm si w te gen iPhone, ou t ale sou App Store, se menm jan l ap ye toujou. E menm si w ta ale sou Chrome, w al chèche l, se menm jan l ap ye toujou. Ok? Y ap toujou di w li pa disponib, ou p ap ka pran l. Ok? Jis avan, pa bliye abòne avèk chanèl sa, pataje li, like, envite yon lòt zanmi w. Epi tou, lè m fin fè tout, lè nou fin fè tout pwosesis yo, nou fin gen Clapet a sou telefòn nou, m pral montre nou ki kote pou nou ale, pou nou jwenn yon lyen, pou nou ale sou Clapet a, pou nou enskri sou Clapet a. Ok? Jis mwen menm m ap montre nou videyo a, pou nou ka ale sou lyen pa m nan, pou nou ale sou Clapet a. Mentnan, e sou chanèl la n ap gade la, sou chanèl sa n ap gade a, n ap sèlman ale dèyè a konsa, dèyè chanèl la. Ou wè sa e sou chanèl la m ye, m ap peze more, prale pa dèyè chanèl la. Lè m rive la, m wè Clapet a. Ou wè Clapet a monte la? W ap just peze sou kote w wè make Clapet Black Color Haiti a pou kreye kont Clapet pa w la. Bon, se pa yon bagay twò difisil, se yon bagay ki trè fasil. Men pa bliye si w ta apresye videyo sa, abòne avèk chanèl la, pataje, envite yon lòt zanmi w, fè yon lòt moun ki Ayiti, ki nan kontak ou, oubyen ki lakay ou, wè videyo sa, yon fason pou l ka gen Clapet sou telefòn li. So, m p ap tèlman pale anpil, e m ap rantre dwat nan videyo a. Nou prale sou VidMate. Nou prale sou VidMate. Ok. Nou prale sou VidMate. Nou prale sou VidMate. Ok. Se la nou pral telechaje aplikasyon. Nou prale sou VidMate. VidMate. Ok. So, m panse nou tout konn sa rele VidMate. Nou konnen VidMate, n ap jwenn li sou Chrome. Men Vid ki sou Play Store yo pa bon. Se sou Chrome n ap jwenn VidMate. Ok? E nou rive sou VidMate, n ap ekri nan ba de rechèch anlè sa, n ap ekri Clapet. N ap ekri Clapet nan ba de rechèch la. E vin ekri Clapet, n ap wè l monte konsa. Nou prale, n ap pase l konsa. Nou wè li? Nou wè jan m pase l? M ale anlè a. Nan ba de rechèch la kote ki make liste de lecture, m pase l, imaj, epi aplikasyon. M peze sou aplikasyon. Kounya lè m rive sou aplikasyon, ou wè yo tout monte la. M pral chèche aplikasyon Clapet a. Men Clapet a la, guys. Men ni. Èske nou wè l? Men Clapet a, men ni. Se Clapet a. Mwen menm m gen l deja. M pa bezwen telechaje l ankò. Men otomatikman, ou menm ou poko genyen l, depi w ap viv Ayiti, se sèl mwayen ou ka gen Clapet sou telefòn ou. Si ou pa fè l konsa, ou p ap janm gen Clapet. Ok? Nou wè l make open. Li make open, m genyen l deja, m pa bezwen open nan, se ouvri, m pa bezwen ouvri l. Apre sa, lòt fason ou ka genyen l, e sèl si w gen VPN sou telefòn ou, ou chanje email ou, mete l sou Etazini, pou genyen Clapet. W ap ka telechaje l sou Play Store. Men si email ou, si ou pa mete kont email ou sou Etazini, ou p ap kapab, se pa email non, m t ap di, Google. Si ou pa mete kont Google ou, ou pa ekri Google sou Etazini, ou transfere l sou Etazini, ou p ap kapab telechaje Clapet. Se sèl mwayen sa nou ba w ou ka telechaje Clapper. Pa bliye, kite yon kòmantè, pataje videyo sa, envite yon lòt zanmi w. E lòt pwosesis ki gen nan Clapper a tou, otomatikman ou antre ladan l, w ap fè live, ou envite moun, ou ka fè kòb ladan. Ok? Se pa yon bagay ki twò difisil, se yon bagay ki trè trè fasil. Tout tiktokè ki te pran TikTok se pou yo pa t ba nou fon goud yo, enben nou menm kounye a, m pa konnen kòman yo rele moun k ap travay sou Clapper yo vrèman. M poko konn non sa yo. M poko konnen non yo. Ou konprann? So, m pa vle voye chet. Men, nou tout n ap gen posiblite pou nou fè kòb kounye a. Pa bliye, si w te renmen videyo a, kite yon like, kite yon kòmantè. Epi ale dèyè chanèl lan pou w jwenn lyen kote pou w enskri sou Clapper. M ap tann nou tout, se te Black Polo Haiti. Rete pou yon lòt tutoriel oubyen yon lòt videyo. Mèsi avèk tout moun ki te konekte. Bye bye.